Ki dènye fwa santral EDH Gonayiv la bay kouran? Èske w p ap santi w kontan lè aryopò entènasyonal Gonayiv la fin inogire? Reponn mwen. Malgre tout deriv peyi a ap konfwonte, men gen anpil moun nan sosyete a ki rive konprann ni bagèt majik, ni kòk, ni èg, alevwa pou kana, yonn menm pa ka retire peyi a nan tou mayas li ye jodi a. Lè de twa fanm ak gason met tèt yo ansanm pou reyalize yon pwojè kominotè ki reponn avèk atant kominote a, li klè, w ap wè fyète avèk kè kontan nan figi tout moun. AGOM, Alliance Gonaïvienne d'Outre-mer, nan tèt kole ak plizyè antrepriz lokal, fè vil Gonayiv kado de pano. Yo inogire 2 novanm 2025 ki sot pase a. Ou menm k ap gen chans antre nan sid vil la, swa nan zòn Twa Pon, w ap wè yonn nan yo. E ou menm k ap gen chans antre nan nò vil la, swa nan zòn Andre, w ap wè yon lòt nan pano sa yo. Sa yo se senp sin ki pwouve nan sosyete a, depi nou vle fè yon bagay, nou kapab fè l. Lè a rive pou nou tout met men ansanm pou n fè travay k ap bon pou kominote nou, k ap bon pou devlopman sosyete nou. Gonayiv, endepandans ou nan men w.